Idmo nan vil Jakmèl ki fè pati youn nan inite espesyalize anndan polis nasyonal la rive mete anba kòd douvanjou maten samdi 30 novanm 2019 la, ansyen depite Dèlma Taba, Arnel Belizaire, ki genyen plizyè chèf akizasyon peze sou tèt li, kote lapolis sou zòd lajistis t ap chèche l tankou chen fou. Arnel Belizaire, non mesye sa a site nan anpil vye zak anndan peyi a, tankou vòlè machin, distribisyon zam ak lajan pou alimante chèf gang sitou nan depatman Lwès, konplo kont lasirte enteryè de Leta, tantativ densandi, kidonk mete dife nan kèk etablisman skolè pami yo Lise Fransè ak Union School. Mete sou sa yo, dènyè deklarasyon li te fè dimanch pase sou yon radyo nan plèn nan, kote li ta mande pou sote anbasad peyi blan meriken nan Pòtoprens. Rive e sou Taba, n ap sote anbasad amerikèn nan. Lè nou rive devan komisarya, n ap sote komisarya. Ki di, Hehehehey! Chalmas, ala kote gen koze, papa! Arnel Belizaire, Waww! Mesye sa ki te chape poul li yè pou lapolis pat met men sou li nan vil Senmak, pa wè li pa tande. Chaje kou lapolòy ak 8 lòt nèg ame jouk nan dan pou tabli baz yo nan depatman Sidès nan lide pou simen latwoublay. Heheheh! Mouche sa son lijan boje. O o! Arnel Belizaire ki t ap entèvni sou Scoop FM anvan sa, te poze tèt li kesyon pou mande poukisa yo mete tout pil polisye sa yo sou wout Aryopò. Mezanmi yon kote ki chaje ak antrepriz ladann, èske se paske lapolis te anpeche l al boule èpòt la jan li te toujou swete fè sa? Zafè zozalbobobo Site Solèy ki pa bezwen fonksyone, se chèf sa yo ak konsyans yo y ap wè kòman yo piti. Paske si Rosalvo Bobo Site Solèy pa ka fonksyone, si w se yon chèf vre ki gen karaktè, ki gen pèsonalite, fò w ta chita avèk dirijan pou di misye, m ap mete 2 bakòp devan Union School, m ap mete yon bakòp devan Rosalvo Bobo Site Solèy, m ap mete yon bakòp devan Ti Jan Bèlè, m ap mete yon bakòp. Sa vle di ke omwen si nèg la te gen pidè, karaktè, li t ap wè ke li pa ka vann sèvis lapolis nan a Union School. Men lis moun lapolis rive fouke nan kout filè sa a. Arnel Belizaire ki gen 50 lane sou tèt li. Anba kòd. Enben gade non, radiyès sa a fini, tande. Radiyès pa w la pale anpil sa a, sa fini. W arete. Jean Pierre Fleur, 33 zan. Pierre Killick Semelus, 33 zan. Belizaire Clermont, 52 lane. Paul Joanel, 34 an. Philemon Gary, 46 an. Estoril Mackenton, 43 zan. Joanis Robertson Harry, 39 an. Kèk pami gwo zam ki te nan men Arnel yo, 3 fizi, yon T 65, yon Tevor ak yon FAT T-62, 5 pistolè, pami yo yon Glock, yon Beretta ak yon Smith Wesson. Yo jwenn grenad, gaz lakrimojèn ak anpil lajan tout kalte. Heheheh mouche sa son lijan boje. Pèp ayisyen, si n ap retande divès entèvansyon Arnel fè nan laprès, montre aklè li pa pou kont li sèlman ak lòt lidè tradisyonèl nan opozisyon destriktè vyolan. Li gen tou kòt lonbrit li ki mare byen long ak Dimitri Vorbe, yonn nan boujwa kowonpi, li di ki abitye bay radyo RCH 2000 l ap dirije mwayen lajan. Kanta pou nèg MTV a kidonk Reginald Boulos, sa se pwason kraze nan bouyon. Se yonn nan vwè patwon l. N ap sonje Boulos te di li finanse brigad pou vyolans nan manifestasyon yo e se kòmandan Arnel ki responsab distribisyon kòb ak zam pou MTV nan Lwès. Gade ti videyo sa, kote Arnel ak Boulos sou menm tab ap planifye kouman pou chavire yon prezidan ki eli demokratikman nan eleksyon. M pral di nou byen, sof lajan ke Reginald gen anplis nou, li nan menm bato avè nou. Mwen menm mwen komit pou aksyon nou pale aswè a la pou m patisipe ladan yo e m espere gen konfyans nou tankou nou m vle tou kapab fè nou konfyans. E m panse si nou fè sa, nou ka fòme yon ekip. M finanse, m finanse e brigad vyolans nan manifestasyon. Nou pa ka bliye tou mouche sa ki se mesye Bernard Crane. Nonm sa ki fenk sot kraze plat atè Fowòm sektè prive ayisyen an jou ki te 24 septanm 2019 la. Li se tou bra dèyè bannann Arnel. Men se André Michel atravè ansyen depite Jean Louis ki se kouzen mèt Mecène Jean Louis, yonn nan jij kou kasasyon ekip André Michel la ap sipòte nan rèv pou ta vin prezidan tranzisyon mòne an. Ta sanble Bernard Crane, ki pèdi crâne tèt li, ap negosye pòs pou ta vin premye minis. Se pou rezon sa nou wè mesye Crane te rive mete pasrèl ki bwè lwil la sou pye wi mezanmi. N ap fini pou n di, konba k ap mennen pou mete tout bandi ak chèf gang anba kòd la dwe rive tou sou tout gwo zotobre anndan sektè prive a. Ann tande fraz sa, kote Arnel di aklè, lapolis la se yon konpayi sekirite au service de la bourgeoisie. Lè w wè nèg yo transfòme lapolis la an yon vaste compagnie de sécurité au profit de la classe dominante. Kidonk, sa vle di aklè sa l vle di a. Lajistis, lapolis, jwèt pou nou. N ap raple pou tout moun, lòd ak dyalòg se marasa. Pandan n ap dyaloge, n ap met lòd nan dezòd. Hee! Mwen menm sa m regrèt, s on moun koute van nan dèyè ti mal ala chay wa bay bourik sa a pote. Anba kòd.